Jodi a m deside fè yon ti manje avèk yon salami. Men sa ki vin pi bèl nan videyo a, se paske gon fredi deyò a, gen yon nèj ki vrèman te pa fè frèt. Epi mwen pa wè anwo, m pa wè anba e m pa ka soti pou m al achte sa m gen bezwen. Men m te gade lakay la, mwen jwenn m te gen yon salami. Epi kisa m fè? Mwen pran vye bout salami an, mwen koupe li, mwen rache li. Epi kisa m fè? Mwen prepare yon chodyè epi mwen fri, m te jwenn de ti kal shrimp, de ti grenn shrimp nan frijidè a, epi mwen pran tout, mwen mete ansanm, epi kounye a la m pral fè yon ti manje. M mete chodyè m nan dife, epi m te gen yon ti lwil oliv lakay la, a m vide l nan chodyè a. Pandan m fin vide l nan chodyè a, a m pa wè anwo, m gade m wè te gen yon ti epis, e m pran ti epis la mwen vide l mwen fri li. Lè mwen fin fri li, kounye a m mete vye bout salami m, mwen mete vye bout shrimp mwen nan chodyè a, a sa w tande a, yon ti pat tomat, sa w tande a pitit manje pral fèt. Men, pandan manje a pral fèt la tou, mwen ap panse, a kisa m pa gen ji, m pa gen anyen. Men, a kisa m pral manje l? Men m te jwenn yon ti pwa frans, ti pwa frans nou konnen ki ti peti pwa yo, a m mete l nan dife a, a m pase yon blendè, m blende li, lè m fini, m te jwenn yon ti diri blan, a m pran li, m mete l nan dife. Sa w tande a, manje malere pa mal pou kwit. Lè w se malere w ye, ou pa mal pou manje. Oh oh! M prepare manje a. A, ou pran yon ti poud epis magi, a ou mete nan manje a. Lè m di w sa, manje a pral bon pou m mete nan asyèt pou m manje. Men, mwen di, èske m kapab prezante manje sa a bay pèp mwen an sou rezo a? Se sa k fè mwen pran ti videyo sa a, mwen koupe ti bout, ti bout, ti bout, pou m wè si m te kapab montre nou kijan lè w malere, ou pa fè gwo tanta, paske lè w malere, fò w jwenn ou manje. Se sa k fè mwen moutre nou li. A, se te yon ti salami mwen koupe li, mwen jwenn salami a epi m te jwenn de twa ti grenn shrimp, a, kribich, m pa konn kouman yo rele yo la. Al sa w tande a sòs k ap fèt, zonyon k mete nan manje a, o, o, ey! Antoulèka, m panse l pa t ap gou. Lè m di w sa, li gen bon sant wi. Hey! Lè m di w li gen bon sant la, oh, li gen bon sant, epi m di konsa, si l gen bon sant li pral gou. A monchè, a, nou pral gade nan final videyo a. Nou pral wè kijan tout bagay pase. Men pa bliye, lè nou pase sou chanèl la, nou jwenn de jan ti videyo sa, pa bliye abòne ansanm avè m. Abòne ansanm avè m epi pataje videyo yo. La manje a bon li nan asyèt. Manje a pral nan asyèt, yon ti diri blan, oh oh, yon ti shrimp bò kote li. Oh oh, mete ti sòs. Ayayay. A lè m di w sa, ti diri a, m pa konnen. Men, w a di m nan kòmantè a, men m te gen yon ti sòs pwa frans, a m vide l bò kote l. Di m nan kòmantè a kouman nou te wè manje a, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou mwen silvouplè. Epi ban m yon like. Ban m yon like. Paske m gon pwoblèm avèk fanatik mwen yo. Yo gade videyo, videyo ki fè views, men yo pa janm like yo. YouTube ap mande mwen èske m gen obo nan paj mwen an. M pa ka wè si n ap pede gade yon videyo, men nou pa ka like li, nou pa kite kòmantè. E sa k fè YouTube ap mande m èske se obo, bon m pa konn sa k rele obo a mezanmi. Nou gade videyo yo, nou pa like yo, epi nou, gade yon koze. Èske nou wè kouman plat sa te byen prepare? Ey, yon ti bagay trè senp. Trè senp wi. Yon vye bout salami, de grenn shrimp, yon moso zonyon, yon ti pat tomat, epi Nelly ap manje. Se konsa wi. Ayayay. Nelly ap manje. Antoulèka fanatik mwen yo, videyo sa a, Se yon videyo ki pa tèlman, li pa gen anpil gran choz ladan li, men mwen te fè li pou mwen satisfè vant mwen. Antoulèka, m te manje, m manje manje a, m pa konnen. Men sa fanatik mwen yo pral di. Nou ka di konsa manje a pa bon, li manke kèlke choz, m pa konnen. Antoulèka, mwen satisfè tèt mwen. M pa konnen ou menm si w kontan e si w pa kontan. Men antoulèka, mwen t ap manje, mwen manje, vant mwen plen. O, o, menm asyèt la, m pase lang mwen ladan l. Asyèt la, m pase lang mwen ladan l, wi. Antouka, fanatik mwen yo, pa bliye abòne ansanm avè m, pataje videyo m yo pou plis moun kapab wè nou. E jan de videyo sa yo, yo funny. Yo funny, se videyo pou fè w ri, menm ke w te ka pale mal, men pa bliye, se YouTube li ye. Nou wè jan m ap manje manje a, nou wè chalè ap leve nan manje a, manje a pa cho non. Ah, nou ka panse manje a cho, li pa cho non. Se frèt li frèt. Deyò a fè frèt. Li tèlman fè frèt, ou gen dwa wè w ap mache deyò, w ap wè lachalè, lafimen ap sot nan bouch ou, poutan e frèt. Èske w konprann? Paske lè w ap viv nan peyi malere kote ki fè frèt, yon peyi vye glas ap tonbe, ou pa wè anwo. Men m te bezwen soti nan lakay, menm yon ti bannann m pa ka al achte tèlman l fè frèt. Tèlman peyi sa a fè frèt, bout glas la deyò a, ou pa wè sa pou w fè, ou pa ka soti. Egal si m pa t gen vye bout salami sa a anndan kay la, m t ap mouri lafen. E vre wi, m t ap mouri lafen. Men malerezman, chans pou mwen, lè m soti, menm si m jwenn yon vye salami, an manje dominikèn yo plis renmen. M pa konnen, gon bagay Ayisyen ki nan Sendomeng yo di pika pollo. Ah, vye bout salami, mwen menm k la, se vye bout salami an tou m tou pase pran, pase nèj ap tonbe, deyò a gon glas, m pa ka soti, sa pou m fè? M ap mouri grangou? No! M p ap mouri grangou. Se malere m ye, jan l tonbe, l tonbe. Jan l tonbe, l tonbe. Ah, antoulèka, m manje, pitit mwen manje wi. M manje, e pa mwen menm sèlman k t ap manje non, men nou wè mwen menm sèlman, men gen moun, te gen lòt moun lòt bò tab la ki t ap kraze yon plat tou wi. Ayayay. Pa t gen lòt moun. Pa bliye mezanmi moun mwen yo. Abòne ansanm a paj la. Like videyo yo, pataje videyo yo pou plis moun kapab wè. Antoulèka, m ap kite nou avèk yon ti konsèy. Ti konsèy pa m mwen gen pou m bay chak grenn Ayisyen. Pase w mande yon moun fè w kado yon plat manje, men di moun nan moutre w kijan pou fè manje. Ou konprann? Paske w mande yon moun pou l fè w kado yon salami, men di l moutre w kijan, ki kote pou w al achte salami an. Paske gen anpil Ayisyen, lè w wè y ap mande w, men yo pa mande w pou yo kreye yon biznis, ni pou yo kreye yon bagay pou yo fè lavi yo. Nou kapab wè, jodi a, pafwa m gen dwa fè tout jounen mwen nan lari, ti noodles yo, mwen fè jounen avè l, m manje yon ti noodles, mwen yo rele sa 3 minit, yon ti noodles m gen dwa manje l, m fè pou jounen an, m fè nwit la avè l. W ap wè, mwen pa gen chèlbè, kote mwen ap manje yon vye bout salami, avèk yon vye grenn diri tou pa bon, epi yon ti grenn pwa frans, m te fè yon ti dlo pwa frans, epi mwen vide sou li. Men ou pral di konsa, poukisa m nan peyi etranje se jan de manje sa m ap manje? Men non, paske se lavi. Pafwa, ou menm, ou gen dwa jwenn yon fason ou mande yon moun, moun nan ede w, li fè w jwenn yon 50 dola, ou menm ou pa pou wè non, w ap wè manje sa pa bon pou w al manje l. W ap panse se pi gwo, se gran zouzoun ou pral fè, e tandiske w pa menm genyen. Men, pito m manje vye bout salami an, Pito m manje yon vye grenn diri blanch, yon vye bout salami, epi si m bezwen yon rad, m pa pral mande yon moun li. Èske w konprann? Si m bezwen achte yon moso savon, m pa pral mande yon moun fè m kado l. Men gen Ayisyen non, si jodi a li posede 50 goud, li mete tout 50 goud la nan chodyè l, manje l yon sèl jou, demen si Dye ve, li pa wè anwo, li pa wè anba. Se konsa Ayisyen manje. Jodi a, l gen dwa wè se pou l manje pi bon plat manje, pi bon plat manje a pou l fè w wè sou rezo a l ap byen manje. Epi demen si Dye ve, l pa menm genyen pou l met nan chodyè. Antoulèka, se te yon konsèy, a chak moman ou genyen, apèn ou wè se moman pou w mal manje, mal manje. Se moman pou byen manje, byen manje. Men atansyon, pito ou mande yon moun, fè yon moun moutre w peche paske l fè w kado yon grenn pwason, se tou. Konprann? Fè yon moun moutre w peche paske li fè w kado yon grenn pwason. Paske lavi a tèlman di, gen de moman ou ka manje byen, men gen moman tou, manje byen an, li pa pou ou. Li pa pou ou. Men, menm ke manje a, li pa gen, ou pa wè yon gwo plat manje ki byen reprezante, men ou fè li, ou fè l lakay ou, li gen, ou mete bon ti epis ladan li, li bon. Avèk lè w, ok, m te gen dwa rele w yon, achte yon manje, yo vin delivre l la pou mwen, men konbyen kòb m pral peye? Etandiske m te gen vye bout salami an lakay mwen. Èske nou konprann? M pral peye yon Uber Eats, vin lage yon vye plato pizza la pou mwen, m t ap manje vant plen avèk vye pizza, ou konprann? Men sa m ap manje a, li gen plis fòti, plis vitamin, m santi m pi byen manje. Antoulèka, m te santi mwen te byen manje. Antoulèka, chak grenn moun ki pral gade videyo sa, pataje l pou mwen, ba l yon like, n ap kontre nan yon lòt videyo. Antoulèka, m te jwenn yon vye gèdorèy, m frape l. Ok? M frape vye gèdorèy la, timoun. Menm bebe a te byen manje tou. Si nou wè kouman bouch ti gason sa, m gon ti bebe la, si nou wè kouman bouch li tèlman bon. Nan vye grenn diri m kout la, n ap sezi fanatik mwen yo. Antoulèka fanatik mwen yo, m te byen kontan ansanm avèk nou. N ap kontre nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye abòne, pataje. Epi moun mwen yo fè m kado 4000 è de vizyonay la. Tanpri moun mwen yo. Nou asyèt la, asyèt la blanch! Menm lanbe m lanbe asyèt la. Epi m gon vye bout katon bagay Gatorade nan men m. Nou konprann? Antoulèka, moun mwen yo, babay. M ale, n ap kontre nan yon lòt videyo, yon lòt fwa ankò. Ok, zanmi m yo? Lè w fin manje, fò w di Bondye mèsi. Magnificat, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Dènye ras vivan ap chante pou mwen. Y ap plede di, y ap plede di, mèsi Bondye. Ke m ap chante lwanj ou, Bondye Granmèt mwen, pou jan ou panche kè ou vin jwenn pòv sèvant ou a, alèkile atò. Men dènye ras moun yo pral chante lwanj pou mwen, y ap di ala chans Mari genyen.